Mete l pou nenpòt 8 mwa la, l pa janm kanpe. Sa travay sa, depi lè, depi lè nou konnen l kòmanse a la, l pa janm kanpe. Menm leswa nou travay ladan l. Sa vle di nou gen materyo leswa, lè y ap fouye, y ap fè yon de bagay, nou travay tout leswa. Sa vle di sa e pati, sa e pati, tout sa nou wè la e pati anba lakay yo ye. Sa vle di anba lakay nou al verifye anndan n ap wè. Sa vle di ki la, nou wè yon kote k ap gen kòmsi koulwa la, yon koulwa. Sa e k ap gen chanm, bagay, tout bagay ale. Sa vle di ki sa yon senti y ap, yon senti y ap met sou li la. Apre sa pou yo mete blòk pou fè rive nivo sa pou yo ka met dal la. Konprann? Li panse travay la fini. Bon, m panse kòmsi travay la li menm e sòl. Se sòl ki enpòtan. Depi w ka fin fè sòl la, m panse ou nan wout kòmsi pou avanse nan fason pou travay la pral di konprann. Men mwen menm pou mwen menm mwen m nan pwen fini. Konprann? Sa vle di depi w fè sòl, sòl kay, ou pran nou mete a di w gen kay. Sa vle di ke nou gentan kòmsi pou materyo pou blòk, nou gentan blòk. Se kòmsi fè a la sèlman ki yon ti pwoblèm pou nou. Men gen anpil bagay nou gentan prepare yo, konprann, nou gentan met la chita. Si wè nou gen ti pwoblèm, pati fè, avèk sab tou, sab tou nou gen kèk moun tou ki fè nou, konprann, jere nou ti sab tou, konprann, pou ede nou nan sa n ap fè a, moun ki gen bon kè, ki pa gen kè di, konprann. Ou konn Ayiti, gen tout, gen tout tip de moun. E konsa tou nan dyaspora tou gen tout, tout, tout tip de moun. Nou konnen, konprann jan kominote ayisyèn nou an konpòte nou, se pa jan konprann blan yo, e sa, e sa, e sa blan yo vin ap regade de nou, men e pa sa l ye vre. Sa vle di ke se jan yo konpòte nou a peyi a, jan yo reyaji a peyi a, sa vin rann kont nou pa pote, nou pa poste yon bon imaj pou peyi nou. Men pwoblèm nou, n ap viv la jounen jodi a, men sa resi pi rèd. Bon, fò nou mande nou pa sa K ap pase anndan. Ale pi yo sou kote a. Ou kòmsi pou elèv ki pral lekòl sèlman. Sa vle di konprann kafeterya pou elèv sa fonksyone pou lè gen lekòl pou timoun maten, midi, swa. Konprann? Nou ka ofri kafeterya pou de lè nou bezwen fè, konprann pou blòk la sèlman pou timoun nan sòti. Nou pa gen kèk kesyon kòmsi. Ah, ofri anyen, sa w ap toujou jwenn sa nan lavi. Paske sa nan li menm se yon kòmsi se alèt de konfli te toujou konn gen, m pa byen kòmsi mete l kòmsi sou pouvwa Jovenel la. Sa vle di gen te fèt sou Aristide, li te sin te fèt sou Preval tou. Sa vle di toujou konn gen konfli nan zòn nan. M te toujou konn viv lè moun lòt zòn yo, lòt lòt zòn anvayi zòn nan. Kisa konn pwodui de zòn nan? Mwen te vin koumanse gen yon goumen ki te demare 29 janvye la. Kounye a la, lè m wè goumen an bon demare, moun ki t ap goumen manke matirite. M te vin chwazi pran zam pou m goumen, m met nèg yo deyò paske la nèg Tibwa te anvayi zòn nan. Kounye a m goumen, m mete yo deyò. Men depi lè sa tou, n ap mande Leta pou l dezame, pou l fè dezameman nan blòk la. Nou abitye fè l deja tou. Aprè Wilkens, sou Wilkens, yo te fè dezameman. N ap mande Leta pou l fè dezameman. Pou l retire zam nan men nou, pou l mete nou nan bon kondisyon pou nou gen metye nan men nou pou nou fonksyone. Nèg yo pa t janm pran sa alachaj. Lè nou wè yo pa pran sa alachaj, lè gè a koumanse ap pwodui, pwodui, men rèv nèg yo te kraze zòn nan pou ka fè, pou yo ka fè kapital politik yo, paske Gran Ravin se yon kote, m pa kache ba nou, konprann nan politik ki fò anpil. Sa vle di e te rèv zòn nan sa. E te rèv nèg yo pou yo kraze zòn nan. Men jounen jodi a nou menm, lè nou koumanse goumen, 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 goumen. Gran Ravin gon ta de bagay Gran Ravin pa t konn ladan yo. Se nou te konn ap kouri dèyè yo. E nou viv yo depi piti. Sa vle di ke lè nou vin voye je nou, nou wè Leta apiye yon bò, nou menm, Leta soti yon pran pou l elimine nou. Nou di, nou rele, nou fè yon reyinyon, nou di sou kenenpòt fòm, si Leta kanpe konsa, yo pa pran swen popilasyon an, yo vin anndan Maranata, yo fè yon masak. Yo tiye yon valè moun. Yo tiye yon valè moun. Apre sa, Leta vin pa di anyen nan blòk la. Lè w gade yon pran, nou wè Jovenel te vin mennen kanpay li la. Sa vle di ke si Leta, Leta la pou nou tout, pou nou tout, Leta pa kapab apiye yon bò. M di nou menm ke nou pran nou gen zam, zam nan lanmen nou, ke nou mouri avè l, ti mesye konprann, degaje nou pou nou sove po nou. E sa k fè ou wè jounen jodi a nou ka rive jis nan pwen nou rive la. Si w wè nou rive nan pwen nou rive la, jounen jodi a e Leta ayisyen k mete nou la. Paske si Leta ayisyen te pran responsablite l, responsablite l depi lè ba yo te fèt ap kreye, lè nou te di se men sa pou fè, men sa k ap fèt. Men yo menm arive, pandan 9 mwa yo vin arive moute yon komisyon dezameman, e anyen k serye, anyen k serye pa di, anyen k serye pa fèt. Sa vle di ke men anojou la, pa gen youn nan nèg ki te leve bagay dezameman an ki vin la, ki di yo vin chita a ekip jèn ki, ou konprann, ki gen zam ilegal nan men yo pou yo ap chita ansanm avè yo, pou yo fè yon bagay kòm sosyal, non. Se rele w nan telefòn, ba w bèl pawòl, kòmsi rale w sou kòd pou wè si yo ka detwi w, ke yo chache aranje sa yo bezwen aranje a wi. Yon peyi pa ka fonksyone konsa non. Ou konprann? Ou pale de dezarmeman pou, e ou menm li wè w gen yon zam? Non, zam nan pou m defann tèt mwen paske ou konprann nan peyi, pou nan la peyi a se yon peyi an kriminèl k ap fonksyone. A di pa gen moun nan peyi a la ou panse, pou nan peyi a la ou panse w ap mache la w alèz non. Sa vle di yon peyi menn a kèl moman ou ka rete la yo touye w, boule w. Sa vle di ke fò toujou ka gen sa sou ou pou pwoteje w. Ou konprann? Sa vle di ke zam nan li menm, depi gen lè peyi ap fonksyone, ou konprann, lè peyi ap fonksyone, sa vle di nou gon leta ki pran responsablite l. Tout jèn nan peyi a, tout jèn gon espwa nan peyi a. Jounen jodi a, menm si moun nan fini lekòl, li pa ka jwenn travay nan peyi. Sa w vle moun nan fè kounye a? Sa vle di ke pou m demontre w, si leta pa mete anplwa, leta pa pran responsablite lapopilasyon an, nou toujou, sa k ap gen l ap toujou gen. Pou tout sa te gen ta toujou ka genyen l. Paske fòk leta kreye anplwa pou ti jèn. Men ti jèn an fini lekòl, si l pa gen marenn, li pa gen marenn, li p ap jwenn djòb. Kounye a, si e zam nan pou l kenbe, pou l konprann, pou l gen kòb, l ap kenbe l. Men jounen jodi a, yon peyi pa ka fonksyone konsa. Men nou panse kòmsi peyi a pa ka ret konsa tou. Peyi a, konprann, nou gentan wè peyi a e moun li manke. Peyi a, konprann, Ayiti e moun li manke sèlman. Paske pwoblèm nou genyen tou, move edikasyon tou. Move edikasyon pèmèt nou vin tonbe nan pwen nou tonbe la. Sa vle di ke si jounen jodi a lekòl peyi nou te fè pou nou, senatè yo, depite, pa bwote yo t ap bwote lajan al fè bèl kay aletranje non men. Jounen jodi a e kòb la envesti yo t ap envesti nan mòn sa yo anlè a la, fè bèl wout tren, mete anplwa, anprann plante pye bwa, mete anplwa, fè peyi a vin yon lòt sans. Pil ti kay sa ou wè nou genyen nan gran ravin yo pa t ap genyen. Nou t ap leve, nou t ap fè bèl kay nan mòn nan. Etou anba isi yo t ap yon vil, gran mache, gran faktori pou moun fonksyone men leta pa ofri nou anyen nan peyi nou men. Tout sa ou pran nan peyi mwen tout moun degaje pou yo sove po yo. Ou wè tout peyi aletranje, w ap wè tout nèg kòmsi nan tout peyi aletranje, w ap wè tout peyi aletranje gen nèg k ap kenbe zam ilegal. Men leta pran responsablite l, li ba l yon bagay, li ba l responsab sa, epi tou nèg la konprann gen aktivite l ap fonksyone, li wè zam nan ou renmen, men l ba w aktivite ou fonksyone a moun zòn ou, fè bagay ki sosyal nan blòk ou. Kounye a ou vin nan blòk ou la, ou vin yon òm sosyal k ap fè yon pakèt bon bagay, ou konprann moun ap felisite w. Men kisa leta fè kòm avantay pou Ayiti? Leta pa fè anyen. Kominote nwa ayisyèn nan pa fè anyen pou nou. Sa vle di ke jounen jodi a la, moun yo wè kote reyalite a ye, pou yo ta fè yon kòmantè, yon bon kòmantè, lè moun yo moute sou rezo sosyo a, yo plis joure ke yo pale bagay reyèl, bagay sosyal. Ou wè, konprann, lè w ap gade blan li menm, lè l ap fonksyone, l pa fè bagay sa yo menm. Ou wè blan lè l ap fè yon kòmantè, l fè yon kòmantè, ou konprann, ki lè w konprann de twa lòt blan gade kòmantè sa yo pran yon leson, y a tire yon leson. Men peyi, leta, ou konprann, nan peyi, kominote nou an menm, lè yo fè yon kòmantè, se joure, pa gen ankenn leson ki a tire ladan l. Sa vle di ke, ou konprann, sa vle di ke menm nan sistèm nou ankò, detwi nou tou menm. Ou konprann? Juste une dernière question. Il y a beaucoup d'étudiants, d'écoliers qui n'osent pas aller à l'école à cause de la peur des kidnappings, et cetera. Qu'est-ce qu'il en pense? Non, pou nou, sa vle di ke pou nou menm anndan Gran Ravin nou menm, pou nou menm anndan Gran Ravin, bagay kòmsi bagay kidnapin nan, konprann, sa vle di ke sa pa nan sèvo nou ankò nou menm. Sa pa nan may nou ankò. Nou si te bezwen gon lopital, nou menm kòmsi moun yo konprann se yon bagay, yon sòt de pon l ye. Sa vle di tout sa k pase yo lage l sou do Gran Ravin. Sa vle di nou vin wè bagay la se yon pon l ye. Nou vin wè kòmsi alèt yo te gentan konnen, konprann, yo di konprann nèg Gran Ravin, nèg vilaj nan kidnapin, sa vin rann kont, yo pran bagay la pou yo fè yon pon. Sa vle di ke tout moun vin ap fonksyone. Sa vle di tout moun, tout pa ka fèt, e pa nou tout, nou sèl nou menm pa ka fè tout bagay sa nan peyi. E bagay la p ap fèt, bagay la p ap fèt, konprann, kòmsi nan sektè nou sèlman. Li fèt tout kote nèt. Lè nou vin wè sa, konprann, nou fè yon dyalòg. Nou menm nou di nou bay yon trèv, nou poze nou a bagay sa, nou pa ladann nou menm. Nou poze nou, nou antre tèt nou. Kounya la, konprann, si nou antre tèt nou kounya la, kounya la, pon an kounya la, m panse pon an gon kontwòl. Si pon an gon kontwòl kounya la, m panse kounya la, Leta ayisyen ka jwenn espas sa pou l travay, pou l travay, wi. Sa vle di, si Leta ayisyen jwenn opòtinite sa, li pa ankadre l, li kite politisyen k ap voye moute, k ap di sesi, k ap di se lòt bò, epi tou konprann se li k ap wè l, paske gen yon pakèt moun, gen yon pakèt gwoup moun ki konprann, ki mèt di konprann, ki defwa 100% nan sa k ap fèt, konprann, nan sa k ap fèt Ayiti yo, konprann, ki konplis nan sa k ap fèt Ayiti yo, paske konprann yo gen yon avantay ladan l. Konprann yo gon, konprann yo gon, konprann, kòman m te ka di sa menn? Kòmsi jous yo gon bagay yo ap chache nan kad politik yo pou yo fè politik yo, kòmsi konprann yo vin voye, yo vin echwe peyi a nèt, yo vin voye peyi a jete nèt. Sa vle di Ayiti pa egziste. Wè Ayiti la e de moun k ap viv ladann nan, e moun ki reziye a moun ki pa kapab menn. Sa vle di ke yon bann se yon moun kòmsi Ayiti kounye a la ou pa degaje w pou sove po w e ou k ap wè l. Vraiment, la dernière question ici, après on va bouger. On a vu sur les réseaux sociaux qu'il y avait une trêve. Nou poko wè moun sa yo. Konprann? Se sa k fè nou di w Ayiti manke moun. Pou n fè yon revolisyon, fòk tout nèg geto, fòk tout nèg geto ta met ansanm pou n fè yon revolisyon kòmsi pou n di men sa n ap pote pou peyi a, kòm lwa peyi a, ki pou peyi a ka avanse. Bon a kiyès nou pral fè l? Tout nèg ou wè k ap di w, ke l te opozisyon, ke w wè l nenpòt tip de moun li te ye a, se moun ki vin souse, pou y al fè wout yo. E pa moun ki vin fè anyen pou peyi a. Konprann? Ou pa yon sèl bagay ap montre nou kreyòl, yo pa montre nou pale kreyòl la menm, se anglè, fransè, espanyòl, paske vrèman lang peyi nou an yo pa fè nou pratike l vre. Matmwazèl la vin fè kou pou ou, l ap vin montre w l ap pale anglè. Matmwazèl la vin fè kou pou ou, l ap pale fransè. Men ki bagay sa menm? Se kreyòl nou pale menm. Montre l lang kreyòl mwen an. Sa vle di si timoun nan kounye a gen biyoloji li menm pou l al aprann lòt lang li. Sa se yon lòt bagay, pou l aprann nan lang li vle. Men nou pa ka konprann nan peyi n ap konprann, n ap ba yon moun, konprann, n ap edike moun, konprann. Si a lòt de twop lang, anglè, espanyòl, fransè, nou pa fèt konsa men. Menm si konprann jounen jou, sa vin rann kont nou tou nou pa ka fè yon bon imaj pou Ayiti men. C'est quoi son idéologie en quelques mots? Li di w ki ideyoloji w menm pou peyi a? Bon, wè ideyoloji m menm pou Ayiti, e wè m ta renmen wè Ayiti gon dirijan k ap dirije l, kote tout moun ap viv alèz, kote m wè tout kòmsi, bon m wè Ayiti kòmsi yon peyi ki mande rekraze nèt pou rekonstwi. Sa vle di tout mòn yo, tout mòn yo kote ta pou gen wout tren, kote dlo moun ap mache sou dlo sou fatra, sa vle di fatra ta kòmsi yo ta pwodui fatra yon lòt bagay ki ta itil, konprann nou menm pèp ayisyen ankò. Sa vle di fatra pa ta sipoze sou je. Nou ta sipoze gen yon konprann wout, konprann Ayiti ta sipoze fèt modèl. Konprann nou ta renmen yon pakèt bagay Ayiti modèl, paske gen kòb. Ayiti gen kòb ki pou fè sa, paske Ayiti rich. Ayiti gen kòb ki pou konstwi. Men se leta, konprann se dirijan nou yo ki pa bon. E dirijan nou ki pa bon. Avèk Ayiti ki manke moun tou. Men Ayiti, se pou vi, Ayiti gen vi. Ayiti yon bèl peyi li ye. La, yon sèl grenn bagay m ap di paske m pa wè si moun m ap viv lontan, se vre m ap viv lontan. Si moun panse Jovenel bon pou Ayiti, menm pou blag non. Jovenel pa bon pou peyi nou an menm. E mwen menm si kòmsi gen timoun yo gon istwa yo pral si timoun yo gon istwa yo pral etidye, yo plis pral etidye istwa nèg geto. Paske nèg sòt fè nèg geto vin plis sipèsta. Ou konprann? Paske si gen istwa k ap fèt e nèg geto k ap fè istwa. Se pa Jovenel k ap fè l. Ah, désolé. Tu as une question? Traduction, traduction, ok, il a répondu. Ok. Non, gouvènman konnen gouvènman pa vle wè nou. Reyalite a tout moun konnen. Depi gran ravin vilaj. Sa vle di sa yo chanm ki gentan pare. Chanm anba lakay gentan pare. Nou pral koupe yon mi la, pou al nan lòt chanm lòt bò a. Fò nou koupe mi sa. Epi pou al nan chanm. Travèse anba lakay nan lòt bò yo. Sa vle di anba lakay sa yo gentan fini yo menm. Tout sa yo gentan nòmal. Vous avez des questions? Non, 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 c'est bon. Tout sa yo tou gentan pou la. Tout sa yo gentan pou la. Nòmal. Sa pa gentan fèt. Alors, qui finance l'hôpital? Gen mande w kiyès ki ede w fè lopital la? Nou pa gen moun ki ede nou fè lopital la nou menm. Sa vle di ke nou menm nan kominote a la ki kòmsi vin apwoche a, nou mande gouvènman, nou wè leta nou pa egziste. Nou pran responsablite nou pou nou pwodui yon bagay pou popilasyon menm ke nou pa egziste ankò nou menm. Konprann? Menm si y ap ba nou move non, men nou se moun k ap panse nou mande, nou mande, nou mande, nou wè nou pa ka jwenn. Nou kreye yon aktivite nou menm pou nou met sa kanpe. E pa ni leta ayisyen, ni ONG ki ba nou kout men nan sa menm. Sa e pwòp fòs kouraj a popilasyon zòn nan. Konprann? Met ansanm pou nou rive la kote nou rive a la. Men n ap fè yon efò. A tout moun nou pale sou rezo sosyo, nou konnen gen moun kòmsi ki te ka wè lopital la, sa k ap di, konprann, n ap fè lopital, se pou nou pran lè nou pran bal. Manti, nou, e pa nou p ap ret la pou lavi. Nou konprann? Nou p ap ret la pou lavi. Pa gen moun k ap ret la pou lavi. Tout moun gen yon tan pou ale. Mwen sa moun y ap di a, pa konn sa y ap di a. Sa vle di tout sa yo fo kòmantè yo ye. Pito moun yo te konn ankouraje lòt jèn dyaspora te ka ede nou fini lopital la, mete anlè, yo t ap fè l fè yon bilding, ou konprann. Nou vini a enjenyè, konsilte, si nou gen bon baz, yo ta kontinye l pou nou. Bon, e fo kòmantè y ap fè. Nou menm nou pa ni a sa, tou n abitye a sa. Se peyi sistèm peyi nou. Voilà la réponse. Qu'est-ce qu'il a dit? Menm koupe l menm. Si m di m pral kraze, m pral brize, se li k ap fè it. Men sa, tout sa m di ki bon yo, y ap pran yo, mete yo dèyè. Sa. Ok, laisse-moi t'expliquer ça. Vas-y, vas-y. C'est très important. Il a dit que il est en train de construire un hôpital. Il ne trouve pas des aides. La presse ne.